Jodi a, mes amours, nou pral prepare ansanm legim papay. Èske m ka rele l legim? Bon, m kite kesyon sa a pou nou kapab reponn mwen nan espas kòmantè la, paske mwen pa vle di legim epi apre sa pou nou menm pou nou di m non, se pa legim mwen fè, bagay. Mwen kite kesyon sa a pou nou kapab reponn mwen nan kòmantè la. Yon bèl pla avèk sèlman papay jodi a, se li menm ke mwen vin pataje ansanm avèk nou. Touswit, nou pral kòmanse avèk preparasyon yo. Sa nou bezwen pou nou fè papay la. Mwen gen yon kilo zèl poul pafime, zèl poul sa li menm li tou kwit. Epi mwen gen krevèt, mwen gen 2 papay pou m kapab fè legim nan. Bon, men m tounen di legim ankò, nou menm na kite sa nou panse a nan espas kòmantè la. Epi la, mwen pran krevèt mwen an, mwen pral netwaye krevèt lan. Krevèt lan, li pa gen anpil travay pou nou fè ladan, sèlman n ap fann li nan milye an pou nou kapab retire ti trip ke li genyen an. Apre sa, nou pa gen anpil travay a fè ladan, paske li deja prèske clean deja. Mwen ajoute yon ti vinèg ladan, epi mwen ajoute yon ti sèl, epi mwen gen 2 grenn sitwon, mwen pral tou dekoupe yo. Apre sa, pou nou kapab al fann milye an, pou nou retire ti trip la, epi pou nou lave li avèk sitwon, rense, apre sa, pou nou kapab al asizone. Jis avan mwen kontinye avèk videyo a, mwen vle voye yon salitasyon pou tout nouvo abòne sa yo ki sou chanèl la, ki te gade dènye videyo ke mwen te lage semèn pase a. Salitasyon avèk Marie-Yolène Augustin, Marie Gilda Justin, Célifin Lovely, Saint-Louis Pradel, Marie Ardouin, Jacques Saint-Charles, Gitchine Bonnet, Gabriel Jules depi Akayè. Mèsi anpil pou sipò nou, mes amours. E salitasyon avèk tout moun ki branche depi Ayiti yo, salitasyon avèk moun Sendomeng yo, salitasyon avèk moun Ozetazini yo, moun Chili, moun Brezil, yon salitasyon pou nou tout an jeneral ki toujou ap sipòte travay ke m ap fè a. E m ap di yon gwo salitasyon avèk tout sipòtè mwen yo ki toujou sipòte mwen depi nan kòmansman pou jiska jodi an. M ap salye Manon Tito, Elige, La Vie en Exil, Gerdy Jérôme, Maestro Luc, Meme Prods, Lindia Félix. Yon gwo salitasyon pou nou chak, mes amours. Gras avèk nou menm, chanèl la ap kontinye avanse pou pi devan. E ansyen abòne mwen yo tou, mèsi anpil, anpil pou sipò nou. La, jan nou deja wè a, mwen ap retire milye a, jan m te di nou an. Apre sa, n ap pase sitwon nan milye kote nou te fann nan, n ap lave li. Apre sa, nou vide dlo pou nou kapab rense li. Apre sa, pou n al asizone li. Jan m toujou renmen di nou, chak moun kapab fè manje nan yon fason ki diferan. Paske nan kwizin, kwizin se yon bagay ki vrèman laj. Depi ke ou twouve yon bon rezilta, ou kapab toujou fè manje w nan fason ke ou menm ou renmen, nan fason ke w ap satisfè. Se pa sa ke mwen itilize yo. Si ou vle, ou gen tout lòt epis ke ou abitye itilize, ou kapab toujou itilize yo nan kwizin ou, paske se yo menm ke ou menm ou renmen. Mwen menm sa m renmen yo, mwen itilize yo, ou menm tou ou kapab itilize sa ke ou menm ou renmen. Pa de kesyon si mwen ajoute sa, ou menm ou anvi fè l tou, ou pa genyen l, ou just pa fè l. Jis itilize bagay ke nou genyen pou nou satisfè tèt nou nan kwizin nou. Epi la, jan nou deja wè, mwen fin rense krevèt lan. Kounya sa mwen pral fè, mwen pral asizone li. Mwen pral ajoute yon ti grenn magi. M ap itilize yon ti grenn magi tou piti. Apre sa, m ap itilize yon ti kikima ki pa twò anpil. Apre, m ap ajoute yon ti pwav nwa, yon ti ten sèch. Apre sa, m ap ajoute epis ayisyen mwen an ladan. Mwen p ap itilize sèl nan asizonman krevèt lan. Pou ki rezon mwen pa ajoute sèl? Deja nou konnen magi an se yon bagay ki gen sèl e se si epis mwen an tou li blende avèk sèl, avèk magi. Mwen pa ajoute sèl ankò nan asizonman krevèt la. Epi mwen ajoute asid sitwon epi m ap fè melanj lan. Kounya mwen pral ajoute krevèt la. Apre sa, m ap ajoute yon ti moutad ladan. Epi mwen pral mete krevèt lan de kote pou m kapab al epliche papay la. Mwen gentan santi m fè twòp pale anpil nan videyo paske gen moun ki pa renmen lè m ap plede pale, pale, pale. Chak kote ke mwen rive, mwen ajoute yon bagay, m ap di nou sa ke mwen menm mwen ajoute. nan preparasyon m nan. La mwen mete krevèt lan de kote, ann swiv ansanm avèk mwen. Kounye a mwen pral epliche papay la pou m kapab al mete li bouyi. Aprè sa, nou pral netwaye zèl poul nou an. Zèl poul nou an pa gen anpil bagay a fè ladan l, sèlman n ap ajoute yon ti vinèg, n ap ajoute sitwon ladan l pou nou kapab lave. Aprè sa, anyen nou p ap fè nan zèl poul la paske li menm li deja kwit deja, nou pa gen anyen a fè ladan l. Ann swiv ansanm avèk mwen, kounye a n ap epliche papay la. Ann swiv mes amours. Mwen fin epliche papay mwen an la, kounye a mwen fann li pou m kapab retire grenn yo paske mwen p ap bezwen grenn yo, grenn sa yo, yo pa mir, mwen p ap bezwen yo. E se si mwen panse anpil nan nou petèt ka konn enpòtans papay e byenfè ke li genyen ladan l. Papay li se yon fwi an menm tan li se yon legim. Mwen konnen anpil nan nou petèt ka gen ti konesans de papay, paske papay li vrèman bon sitou pou moun ki fè tansyon ateryèl yo, moun ki gen timoun k ap bay tete ki pa gen ase lèt, lè yo konsome papay li vrèman bon pou yo, li vrèman ap ede yo. E se si papay li gen yon pakèt byenfè ladan l, epi nou kapab itilize papay tou pou nou fè tout sa ke nou bezwen pou nou fè, tankou lwil, savon, etc. On pakèt bagay nou kapab fè avèk papay. Menm avèk rasin papay, fèy papay, gen yon pakèt bagay nou kapab fè avè l ki ap vrèman bon pou sante nou. La jan nou deja wè, mwen fin netwaye papay mwen an, kounye a m ap dekoupe li byen fen, aprè sa pou m kapab al mete li bouyi. Ann swiv avè m. Papay la, mwen p ap mete anyen ladan l jan mwen te di nou an, m ap sèlman fè papay la sèlman avèk krevèt la, zèl poul pafime mwen an. Mwen p ap ajoute okenn lòt bagay ladan l ankò, sèlman papay la. Mwen te konn fè papay konsa lè m te Ayiti, men mwen te konn fè li avèk vyann sale oubyen andwi. Men nou kapab itilize nenpòt vyann ke nou manje, nenpòt vyann, pa fòseman se poulè pafime a pou nou fè l, nou kapab fè li avèk nenpòt vyann ke nou menm nou genyen. Mwen fin netwaye papay mwen an la, kounya mwen deja ajoute li nan kòkòt oubyen bonm a presyon jan nou kapab di l la, si toutfwa ou pa gen bonm a presyon ou ka itilize chodyè tou, depi ke ou byen kouvri li ou byen toufe papay la nan chodyè lap kwit tou. Epi mwen itilize yon kiyè pat tomat, ou kapab itilize tomat oubyen paprika, sa pral depan de sa ke ou menm ou manje. Si toutfwa ou pa ta manje ni tomat, ni pat tomat, ni paprika, ou ka fè li blan, se pa yon pwoblèm. Epi mwen ajoute pat tomat la ladan l, mwen fonn li nan dlo, mwen ajoute li, epi mwen pral itilize yon ti sèl e m ap ajoute 2 grenn lay, yon ti lwil, aprè sa pou m kapab al mete li bouyi. Menm si nou ta wè papay mwen an li mur, nou pa bezwen enkyete nou, papay sa li pap gen, menm si l ta gen ti gou dous la tou, li pap deranje nou tou. Papay la menm si nou wè li konsa, li pap genyen gwo gwo gou dous ladan l, li vrèman bon. Epi la mwen vini mwen ajoute li sou dife, epi aprè yon trantèn de minit mwen ap vini ladan l. An atandan, m ap prepare zèl poul mwen an. M ap retire zong yo. Zèl poul sa, li pa gen anpil travay a fè paske li deja kwit deja, li genyen sèl ladan l, sèlman m ap lave l. Sa se mwen menm ki vle. Nou deja konnen depi se Ayisyen nou ye, nou menm nou pap manje vyann san lave, menm si l te kwit, n ap toujou ajoute yon ti sitwon oubyen yon ti vinèg, yon ti zoranj si pou nou kapab lave l. Nou pap manje vyann san lave. Epi mwen ajoute yon ti vinèg, mwen lave li avèk sitwon, m ap rense li. Aprè sa, pou m kapab al dekoupe pwavwon avèk onyon mwen genyen pou m kapab al prepare papay mwen an. Ann swiv avè m. Mwen fin lave zèl poul la epi nou pral dekoupe pwavwon nou yo. M ap itilize yon mòso pwavwon wouj, yon mòso pwavwon vè, epi m ap itilize yon mòso onyon tou, m ap kite lòt mòso a pou m kapab itilize nan etap final la. Epi la, n ap dekoupe yo aprè sa pou nou kapab al kòmanse nan dènye etap la. La n ap dekoupe pwavon vè la, mwen itilize yon mòso nan chak. Sa pral depan de kantite engredyan ke ou genyen, ou kapab itilize yo. Sa pral depan de ou menm. Epi la mwen itilize yon mòso onyon, mwen dekoupe li, mwen gen fèy lorye tou. Mwen vrèman renmen itilize fèy lorye. Gen moun ki petèt ki pral di m poukisa k fè mwen itilize fèy lorye. Fèy lorye se yon fèy ki vrèman bon pou sante nou, se pou rezon sa ki fè mwen toujou renmen itilize fèy lorye nan manje. Epi mwen vini avèk yon lòt chodyè, mwen vini nan chodyè papay la, papay mwen an li kuit tou. Kounye a mwen pral fè echanj dife pou m kapab al fri krevèt mwen an, aprè sa pou nou kontinye avèk pwosesis lan. La jan nou wè chodyè sa, pou moun pa di, oh, gade yon chodyè. Chodyè a se pa t koulè sa, se te nwa ke li te ye, se nan foubi, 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 li tou chanje koulè, men se yon chodyè nwa ke li menm li te ye. Kounye a mwen pral ajoute yon ti bè ladann pou m kapab fri krevèt lan, aprè sa pou nou kapab ajoute vyann poul nou an nan menm chodyè a pou nou kapab kontinye avèk pwosesis papay nou an. Ann swiv. Krevèt nou an deja bon deja, kounye a mwen pral ajoute yon ti epis ladann paske sonje ke nou pat asizone zèl poul lan. Jan m te di nou an, li te deja kuit deja, nou pa asizone li, se la li pral pran gou ke nou menm n ap bezwen an. Epi mwen ajoute li, aprè sa mwen pral ajoute pwavon yo ladann, aprè m ap ajoute tout lòt bagay ke mwen te dekoupe yo, aprè pou m kapab ajoute papay la ladan. Ann swiv. Nou ajoute onyon avèk fèy lorye a, epi nou ajoute pwavon, nou ajoute yon vyek ti lwil tou piti, piman ke mwen te pike jiwòf ladann nan, mwen ajoute l, epi mwen ajoute ji sitwon ke mwen te genyen, epi nou pral kouvri li pandan yon ti tan ki pa twò anpil, 5 minit pou li kapab rann ji. Aprè sa pou nou kapab al ajoute papay la ladann. Mwen ajoute asid krevèt lan tou, aprè sa nan 5 minit n ap retounen ladann pou nou kapab ajoute papay la. La mwen goute li pou m kapab wè èske asid lan li menm li bon, sèl la tou pou m kapab wè èske li bon, paske mwen ajoute epis epi mwen ajoute asid krevèt lan, epi poul lan tou ki te genyen sèl ladann, se pou rezon sa ki fè mwen goute l epi mwen ajoute yon ti grenn magi ladann, e se si papay mwen an tou mwen te bouyi li avèk yon ti sèl. Deja nou konnen moun pa manje anpil sèl. Kounye a la, nou pral ajoute papay nou an ladann. Aprè sa, mwen mèt di nou etap sa li prèske pare. Manje nou an la, li prèske bon. Depi se nan etap sa ou rive, nou tout ka manje si nou vle, paske li pa rete anyen ankò pou nou fè ladann. M ap pase kiyè la lejèman ladann pou li pa kraze, menm si genyen k ap kraze, tout p ap kraze. Epi mwen ajoute yon ti ten avèk pèsi, mwen pral ajoute yon ti pwav nwa avèk yon ti bè. Epi alafen m ap ajoute krevèt mwen an. E aprè sa, mwen fini, mes amours. E ou menm ki petèt pral tonbe sou videyo sa pou la premyè fwa, n ap di ou byenveni ou sou chanèl Widoo l'Haïtienne. Chanèl Widoo l'Haïtienne nan li menm, li la pou l vin pataje resèt ki gen rapò avèk kwizin ansanm avèk ou. Si toutfwa videyo ke ou gade a li enterese w, ou kapab toujou fè nou kado yon abòne epi kòmante pou kapab di kisa w panse de videyo a e pa bliye like videyo a tou. Si tout fwa lide ou ta di w, ou kapab ede nou pataje videyo a, konsa li kapab rive jwenn plis moun e se si se sèl mwayen sa tou w ap ede nou avanse avèk travay la. Epi mes amours, nou fini la, sa se etap final la. Kounya mwen pral mete pa nou nan asyèt pou nou kapab vin di m kisa ke nou panse de preparasyon an. E se la tou ke mwen pral mete fen nan videyo a. Pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye like, e tout fwa lide w ta di w pa bliye pataje l avèk yon lòt moun konsa li kapab rive jwenn plis moun. Se la ke mwen pral mete fen nan videyo a, m ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl videyo. Bye tout moun, bizou bizou, bye!